Peyi a di ase, nou pa ka prale jan l ye la. Medam, mesye, 11 mwa depi Jovenel Moïse mouri, fyèl li pete nan peyi a, y asasinen l. Kòmando ayisyen, ti mesye kòmando ayisyen e ak ti mesye kolonbyen yo, nèg yo met tèt yo ansanm, yo fann Jovenel Moïse. Yo asasinen Jovenel Moïse nan peyi a. Se yon bagay ki kaziman pa gen enpòtans nan zye Ayisyen. Paske nèg ki alorijin mouvman sa yo, nèg Baz Galil yo, nèg sa yo gen kòb, yo moneye radyo, yo moneye tout jounal nan peyi a. Nan lè moman rive pou ta pale de dosye sa, w ap wè prèske anyen pa enterese pèsonn paske yo met lajan atè a pou sa. Nèg yo ale pi lwen, medam, mesye. 7 jiyè ap fè Jovenel Moïse 12 mwa, 1 an depi l mouri. Olye ke pou Leta ta dekrete on joune de dèy nasyonal, medam, mesye, se kit ou vle l, kit ou pa vle l, move prezidan ou pa, se yon asasina l ye. Se yon asasina kiyès yon prezidan ki gen aksè pou l te antre nan palè nasyonal pran desizyon nan yon peyi? Vle ou pa, medam, mesye, jou k pral fè 1 an asasina prezidan an, fòk ou dekrete jou sa kòm jou dèy nasyonal, kit ou vle l, kit ou pa vle l. O o! Nèg yo pran yon tchoul ki rele Maniga, Nesmy Maniga. Nèg yo mete l anndan ministè de ledikasyon. Li moute kalandriye l 7 la, l lage, li lage egzamen bakaloreya l wi, pou l pase kòm une lettre à la poste. Men sa k rele, men sa k rele gouvènman malsen an. Men sa k rele Leta souflantchou a. Men sa k rele Leta kriminèl la. Yo tiye Jovenel 2 fwa. Paske se kòb Leta a ki peye asasen touye Jovenel ankò wi. Se pa kòmsi se kòb nèg yo y al chèche yon kote non. Medam, mesye, Woudòlf Jan pa t nan Leta a. Tout nèg Baz Galil yo, e pa yo ki te nan Leta a. Se pa yo k ap vann zangi. Se pa yo k ap vann dwòg nan peyi a. Se pa yo ki gen machin ofisyèl nan men yo nan peyi a. Se pa yo ki touye Jovenel ankò. Se pa yo ki enpòte zam. Se pa nèg Baz Galil yo ankò ki t al dèyè Kolonbyen yo. Ou pap gen Kolonbyen antre nan peyi sa san Vladimir Paraison pa pale avè yo non. Ou pap gen Kolonbyen antre nan peyi sa san Dimitri Herard pa pale avè yo non. Se nèg sa yo menm ki responsab rekritman Kolonbyen. Se Dimitri Herard avèk Vladimir Paraison. Hein? Nan zafè zam, kot Vladimir Paraison te kouri al kache, li pat gentan kouri vole al an Ekwatè, pase an Kolonbi? Enben nèg yo, e kòmsi nou wè bagay Jovenel la rive la, nou panse se yon bagay ki pa planifye nil pa. Yon sèl bagay, Jovenel, fyèl li pete sou baz de rekonpans. Sa vle di, asasinen ou menm, se ou ki pral sekretè jeneral Palè Nasyonal. Asasinen ou menm, se ou ki pral kòdonatè Palè Nasyonal. Asasinen ou menm, se ou ki pral direktè dwàn. Asasinen ou menm, se ou ki pral responsab tèl bagay. Tout nèg ki te fè pòs di a Jovenel jounen jodi a. M ap gade Bwochit Edmond. Pou jan Bwochit Edmond te konn fè sousou nan pye Jovenel, mèdam, mèsye. Si w wè Bwochit Edmond ak asasen Jovenel Moïse yo jounen jodi a, ou wè travay. Nèg sa yo tèlman Nèg sa yo tèlman sousou. Nèg sa yo menm pale ou ka ap pale avè yo fò w veye lè yo ouvè bouch yo, lè yo baye sou yo, se bon pwazon k anndan bouch yo, yo tou baye sou ou wi. Bwochit Edmond ki te konn ap fè sousou nan pye Jovenel Moïse, bay tripotay pou l pou l wè si l ta si l ta vini minis afè etranjè. Bwochit Edmond sa jounen jodi a si w wè jan l ap ranpe devan Ariel Henry, si w wè jan l ap ranpe devan asasen Jovenel Moïse yo, w ap met 2 men nan tèt wi. Bwochit Edmond. Mwen m pran sanm pou m gade. Bon se gon nèg ki te konn toujou prè pou asasinen, pou tiye pou Jovenel, bay moun presyon al tire nan manifestasyon. Kòm kwa ke se defansè Jovenel li ye. Oh oh! Sekirite nan ona. Sekirite nan ona. E djòb m t ap djòb papa mwen, m pa t la pou prezidan. Sekirite nan ona. Tout nèg yo silans! Afè prezidan w ap pale yo la, se te BS. Yon seri de nèg ki te konn moutre, medam, mesye, lè Alfredo Antoine a Mathias ap moutre w Jovenel Moïse se Bondye. Ou pa gen pyès règ ou ka met devan nèg sa yo oubyen ni baryè ki pou pwouve nèg sa yo Jovenel Moïse pa Bondye e li k ap deside, e li k ap deside sou demen non. Sou Jovenel Moïse ou pa ka moutre Mathias, e pa Mathias Dòdò ki renmen bay Mathias sa n ap gade la, nonm ki di w li pa t ap kite orijin li kondane l la. Alfredo Antoine. Mathias, si w di 2 nèg sa yo kanpe devan 2 nèg sa yo di Jovenel Moïse se pa Bondye l ye, nèg sa yo te ka krache nan figi w. Jounen jodi a, men 7 la rive yè wi. Men 7 la rive yè, fè 11 mwa depi yo asasinen prezidan. Gon kote Roudy Heriveaux di w ke Jovenel Moïse pa imen, li pa kwè on nèg konsa se on imen li ye. Jovenel Moïse gon pwojè sosyete. Jovenel Moïse son Bondye, se sèl nan syèl la on pwojè konsa te ka soti pou l vin ateri sou teritwa peyi a. Mande m pou Roudy Heriveaux yon jou. Mande m Mande m pou Mathias yon jou. On nèg tout vwayaje l ap vwayaje la sou sèl bouch ki yon bagay ki nan bouch li rele Jovenel Moïse. Kote Mathias? Kote Alfredo Antoine? Nèg sa yo ta touye w pou Jovenel Moïse. Men la yè fè konbyen tan? M al mande Michel Martelly ki t al chwazi Jovenel Moïse. Brè gwòg chak 7 rive fò l dòmi sou. Sou kadav la. E sa l ye wi. Konnen n abitye fè pèp la rive bliye kote yo ye. Pwòp lang nou kreye n te ka libere anba mechanste lòt nasyon te gen foli esplwate. Jiskaprezan poko janm arive respekte. Toujou ap pale menm lang yo egzije n depi letan pase. Lwa ap tonbe, chak jou konstitisyon ap vote. Pifò pèp la nan lari ap chache. Filozòf ap mande an angle, blan debake, kreyòl pa pale. Menm lè w t al lekòl ou pa ka manje. Nou ret sou avi, meton eli, se kòmsi n te toujou nan dòmi. Foufoun diplome nan koukti, li kòmanse nan fè pakoti. Domaj pèp la pa met grad peyi, se tonbe ak kalkani. Li lage kò l nan lari nou yon vye faktori, men ki avni pou de timoun li yo k ap grandi e gwo zafè. Voye pitit li al etidye an Angletè pou yo ka vin yon enjenyè. Sinon yon gran manjè, pèp la li menm li nan erè. Yo tout fin milyonè. M konn sa m ap di a pa kont pou m al anba tè. But I don't care. Si m pa vle, yo mèt di m pa yon Ayisyen. Sof Papa Bondye ki ka anpeche m pale. Ekonomi peyi Dayiti bese. Lajan se yon sèl kote l ale kache. Se gran manjè k ape fè aktyalite. Tcha! Nou gen yon randevou pou n ale Salèm. Peyi nou Ayiti toma gen gwo pwoblèm. Se nèg tèt trese k ape met gwo djin sou fès. Yo konsidere plis ki gen move mès. Men yo pa janm wè nèg k ap vòlè ak vès. Nou fann nan dyab, men avoka pa valab, jij pa valab. Wi nou mare tankou yon bann ti Jezi nan po krab. Lajan achte rezon. Si w pa gen lajan ou deja pèdi nan prizon. On a besoin de vous rencontrer. Le président a besoin de vous rencontrer pour discuter. Yo, m panse ke li lè li tan, pèp ayisyen. konsyan pou nou pike pou pi devan, pou nou fè yon pa an avan. Nou bouke pèdi tan nan fè santiman, evite abitye avèk premye janvye pou nou sispann pran nan bouyon rechofe. Èske nou konn kisa sa vle di lè nou pran lan kout lyon ki degize l an brebi? Sa vle di, kay la gen dwa plen blan, byen blan, ranpli avèk blan, abiye tou de blan. E poutan sa pa vle di l blan pou sa. Bon ki pawòl sa, ki koze sa, ki lòbèy sa mezanmi? Detwonpe n reveye n ouvri je n dayè nou pa nan dòmi, ni nou pa timoun piti ki fèk ap vini. Gras a Dye de je n kale nou wè n tande fason yo maltrete nou, jan yo imilye nou. Yo kale nou, tiye nou lè yo vle. Men di m sa ou vle, kouman ou vle pou mwen m avè w negosye. Menm manje nou pa ka manje, lavi chè ap ogmante. Sepandan fòs de lòd yo kontinye ap miltipliye tout kote. Toujou gen ensekirite. Donk m ap mande ki lòbèy sa, kot bagay sa prale? Jenès twò cho men nèt ale tèt kale. Ou diplome ou fini lekòl w aprann metye nan fakilte. Chak maten w leve w ap kalkile, w oblije rete de bwa kwaze. Ye! W ap reflechi sou lavi w, w ap mande Doseka kijan demen si Dye ve w apiye sou tande peyi a pa pou vann. E poutan de peyi a deja vann ak blan. Doseka baby one king sin lavi n fini lan Pòtoprens. Afè gade nou si nou kouri al negosye ak jan de moun sa yo m wè la. Dilè lide sa yo, machann peyi sa yo, ki lage n nan sitiyasyon difisil de jou an jou k ap vin pi frajil. A chak fwa yo ouvri bouch yo pale de linyon se la divizyon ki renye a 2000 pousan. Medam m pa konprann sa k ap fèt la, tanpri fè m konn nan ki paj nou ye nan istwa sa. Di m sa m ap viv a je m nan si m nan reyalite oubyen se reve m ap reve pou pwòp pitit tè a touve ganni dejwe. Alò yo fè kòmsi yo bliye si lè bourik fè pitit se pou do l poze. Pwòp frè n touve siyen pou n kontinye monte maswife. Y ap menm rann nou kolonize. E sou lis nou sèjousi yo si sanble pran dife. Pòch yo pre malèt yo chaje. Chak jou yn monte, apre l fin pran pa l l al demisyone. Pèp la pa ka manje poutan chak jou lakay yo jete manje. Chak jou tande peyi m ap mande prete. Kòb sa yo pa janm gen yo regle. Tout se lan pòch yo ale. Ok, ou gen pouvwa tout sa w fè bon. Paske granmèsi chen se gwo kout baton. Se pa nou k ta dwe pran kochon pou n ap moutre pou n met kalson. M ap pale pou bon. M konn apre sa se swa ou tiye m oubyen m lage lan mawon. Elas, nou t ap kouri pou lapli, n al tonbe lan larivyè. Kounye a l bwote n tankou se kras. E kiyès nan nou lan moman sa k ka fè lebras? Lasirèn, labalèn, bonèt peyi n neye lan fon lanmè. Akoz de nos propres frères, ala de traka pou bale kay tè. Pourtant, la parole de nos ancêtres dans le camp point de traite. Du sol, soyons sèl mèt, nou genlè lan dòmi fè je n klè. Peyi a vann bay nèg je vèt. Menm pou n manje se lòt nasyon k touvan fè kèt. Nèg, èske sa nèt? Depi nou fèt pou n ap pran imilyasyon, kout frèt, souflèt tankou milèt anba men dan jòn je vèt.